Si n gen pouvwa, si n gen pouvwa nou te kòmande, nou te fè vini nan peyi a des mercenaires pou te vin asasine prezidan Jovenel Moïse. Pa bliye, pou nou menm se Jovenel Moïse ki te pwoblèm nan. Men poukisa jodi a, nou pa anplwaye, nou pa angaje ankò des mercenaires pou vin rezoud pwoblèm ensekirite a nan peyi a? Paske jodi a, se nou tout ki te la, ki t ap goumen fas Jovenel Moïse la. Ok? Se nou tout kounye a jodi a k ap pran pozisyon pou nou antre nan pouvwa a. Poukisa nou pa fè sa? Poukisa pou yo fè l, Louko? Èske yo gen madanm yo yo kidnape? Èske yo kidnape yo yo menm? Èske yo kidnape pitit yo? Èske yo kidnape frè yo? Poukisa pou yo fè l? Ok, poukisa nou pa fè l? Paske jodi a, ekoute, jodi a kisa k pase? Moun nan nan konfò l. Kòman l pral fè l la? Madam, mesye, tôt ou tard, verite a l ap konnen, la vérité se saura. Tôt ou tard. Tôt ou tard, la vérité se saura. Verite ap konnen kanmenm. Tôt ou tard. Epi dezyèmman, tôt ou tard, lòbèy la gen pou l pete pratikman nan peyi a. Paske popilasyon jodi a, jan Ezayi t ap di l talè a, nou genlè panse nou pran pèp sa a pou egare, pou enbesil. Kòmsi pèp sa a, kòmsi pou nou menm, se lakanay. Jan yo di ke le peuple c'est la canaille. Donk se lakanay, li la, li p ap gade, li p ap swiv. Enben gon lè l ap pran yon desizyon tou. Gon lè w ap wè pozisyon pèp la pral gen la. E lè sa a, pa gen okenn nan nou k ap ka mache nan peyi a. Pa gen youn nan nou k ap ka mache nan peyi a. Depi se moun ki patisipe nan kesyon fè peyi sa tò, fè peyi sa mal, pa gen okenn nan nou k ap ka mache pratikman donk nan peyi a. Paske madanm, mesye, sa ki la li entolerab. Li pa posib. Ki lè n ap pran konsyans pou n di sa e peyi nou se pou nou degaje nou òganize l. Gen anpil nèg la k ap pretann blan, k ap pretann Etazini ba vin okipe Ayiti, voye militè an Ayiti. Bon ou wè Daniel Foot se sa l ap mande. Epi Washington di non, poko gen ka la. Men poukisa nou menm jodi a, ki te angaje dè mèsenè, ok, pou n te asasinen yon prezidan, jodi a nou gen pouvwa pratikman nan men nou. Poukisa n pa angaje dè mèsenè jodi a pou vin rezoud pwoblèm ensekirite a pratikman nan peyi a? Poukisa n pa fè l? Vous écoutez Matin Débat. Poukisa n pa fè li? E sa k ap pase la, madanm, mesye, li di. À qui profite le kidnapping en Haïti? Le kidnapping devient un produit. Le kidnapping devient un produit. L'insécurité devient pratiquement donc un produit en Haïti. Jodi a, yon nèg ki p ap travay, yon jèn gason ki p ap travay, pou l wè valè ke sosyete a bay mesye gang sa yo, sosyete a ba yo valè wi. Ou fin pale wi. Gade mon frè. Vous écoutez Matin Débat. Bon ou aksepte ou gen biznis ou pou pa fèmen, peye bandi a, se ke w ba l valè. Mwen nèg ka vin pale, oh wi. Ou ba l valè, madanm, mesye. Oh wi, Ezayi ap ankouraje gang. M pa, mwen menm, m pa ankouraje gang. E pa mwen ki mete gang yo la. E pa mwen ki bay nèg yo zam. Mwen di ke gon bann nèg a kostim n ap bay pale toutan ki se de gangstè. Nèg ki te planifye lanmò Jovenel Moïse yo. Kòman yo te ye? E pa gang yo ye? Doktè, doktè, pastè, doktè, pastè, hein? Doktè, pastè. Entreprenè. Entreprenè, hein, des voleurs, hein, menteurs, bluffeurs. Mais non, ils sont tous là. Yo tout la. Moun ki site nan lanmò Jovenel Moïse yo. Se de nèg a kostim wi, de nèg a soulye tankou m te gen yon pwofesè ki te konn di m ake, ah se nèg a soulye wi. E pa nenpòt ki nèg non e. Kòmsi an nèg sa yo ki yo menm idantifye tèt yo kòm gangstè. Yo idantifye tèt yo kòm gangstè. Pou m pa ka ba yo pale. Enben tonnè boule m nou annafè avè m. Nou annafè avè m e nou antrave avè m, nou mèt kontinye pale pale tenten sou mwen sou Facebook. Donk jodi a M ap kontinye ba yo pale mwen menm. Ti Lapli pale. Izo pale. Men sèlman mesye m pa tolere sa n ap fè a. M klè. Jodi a madanm mesye, yon jèn gason ki gade kijan sosyete a ap gade mesye gang yo. Mesye bandi yo. Dayè, ekoute, nèg yo pa gen limit. Non monchè, no limit. Bon, nèg yo antre nan legliz. Bon, nèg yo pa gen limit. Tande, bandi, bandi ak kostim antre kay Jovenel Moïse, yo touye prezidan. Yo sou Instagram, yo sou Instagram, yo sou Facebook, yo sou rezo sosyo, ok, e yo gen moun k ap swiv yo, yo gen des followers. E yo woule machin ke yo vle. Yo pran fanm ke yo vle. E yo kapab jodi a planifye konbyen kòb pou yo genyen nan mwa sa a. Fini. On jèn gason. Kòrèk. Jodi a ki p ap travay, ki gade konpòteman Leta fas a iresponsabilite l. Paske koute madanm mesye, bandi yo, gangstè yo, yo tout se chèf pratikman nan peyi a. Bon, kisa k ka anpeche yon jèn gason jodi a pou jwenn yon zam Epi, li kòmanse nan kidnapin. Sa k ka anpeche l? Di m sa k ka anpeche l. Paske, ou janm tande yo pran nèg nan kidnapin, ou janm tande? Se petèt ra fwa, on ka sa gen lontan, ou tande ke lapolis arete entèl nan kidnapin. Depi kilè n tande ke lapolis arete yon kidnapè? Depi kilè? Pa gen bagay konsa, monchè. Depi kilè n tande ke lapolis fè yon operasyon pou l al libere moun ke yo kidnape? Ra fwa, raman. Pa gen bagay konsa, monchè. Raman. Ekoute, madam, mesye, jodi a, w ap gade lapolis la, sitiyasyon l, se ke jèn gason avèk jèn fanm ki nan lapolis la, gen anpil ladan yo ki pa, se pa pa konviksyon ke yo la. Lòt jou la, Kwadèboukè, mon frè. Kwadèboukè, lapolis al fè operasyon. Oh. Enfòmasyon! Pale. Enfòmasyon! Vous écoutez Matin Débat. Sa w te tande a, se verite, wi. Bagay se CIMO yo. Polisye ki pete kriye a, wi. Sa w di m la? Gade w pa tande bagay sa. Sa k pase? Oh! Madam, mesye, lòt jou la, lapolis al nan operasyon Kwadèboukè fas a 400 mawozo. Lè 400 mawozo te move a? Gon polisye ki pete kriye tankou timoun piti, wi. Poukisa? Nan operasyon, wi. Poukisa? Twòp kout zam? Non, paske bagay la pa bon pou li. Polisye a te kriye. Li pa rantre nan lapolis pou tout bagay sa yo. Oh! An reyalite, nèg yo pa rantre pou tout bagay sa yo vre, non. Tande mon frè. Men se vre. Polisye a pete kriye, se sa? Wi. Tankou timoun piti. Polis sivil nou genyen. Si, tande, se kenbe yo kenbe l pou l pa pete kouri. Ok. Pou l lage zam nan atè. Oh. Goumen, goumen, goumen. Misye ap kriye. Misye kriye. Sa k pase? Li pa t antre nan lapolis la pou tout bagay sa. Pou tout bagay sa. Li t al antre nan lapolis pou tout afè bagay lagè sa, bagay non. Li t al nan lapolis pou yon djòb. Wi. Paske madam, mesye, sa ki la yo, alò, mizapa, anfèt, n'en déplaise à des policiers jodi a vrèman k ap fè lapolis. Ah wi. Wi, gen de polisye k ap fè lapolis. Gen nèg ki nan ki komisè de polis, ki nan fèm, ki nan fèm kay. Ok. K ap fè l pa bon. K ap fè lapolis. Men gen anpil la, afè konviksyon de afè polis pwoteje sèvi a, pa gen bagay konsa. E pou, ekoute madam, mesye, kouman w ka fè konprann? Livraison à domicile. Ekoute, lontan, lè te gen lame, te gen chèf seksyon, te gen sou chèf seksyon, te gen kolonèl. Lè lòd la pase pou rive sou sou chèf seksyon an, sou chèf seksyon, se yon chèf vre wi. E nan zòn nan, li asire li konn chak grenn moun k ap viv nan zòn nan, wi, madanm, mesye. M pa bezwen di n pou chèf seksyon an. E m pa bezwen di n pou kolonèl la, madanm, mesye. Madanm, mesye, un commissaire de police, jodi a, li ekivalan on officier de police. Officier de l'armée. Li officier de l'armée. E tankou se yon kolonèl, se yon kolonèl. Non, lieutenant. On lieutenant. Lieutenant. Li se yon lieutenant. Nèg ki nan wo eta majò yo, se tankou se de jeneral, konprann byen, madanm, mesye. Nèg la pa ka komisè polis, menm pitit lekòl li, li pa ka peye. Wi. Wi, sa rive. Sa rive. Nèg la komisè polis, wi. Wi. Menm kay li, li pa ka peye, non. Epi l ap sekirize.